cash. M pa nan ni mon cash ni kont an bank. Ok, sipriz la se chak mwa m ap mete yon ti tchotcho sou kont nou. Ou pa ka reponn li? Ebyen lè w pale a moun konsa fò w konn bay pou l fè manje ok. M pa ka konprann fi sa menm non. Elas. Ann antre pitit. Ok, bonjou matant ok. Bonjou a tankou m pa di w ap toujou tankou m e fanm mwen jan w ye w ap toujou konsa. Bonjou a vin mande m pou li pitit. Kòman? Ou serye? Kòman si m serye? Epi, gen fanm ki bezwen yon mari, yon bon mari tankou w, ki pou fè pitit pou li, li pa ka jwenn. Bon, se lavi. Men tou, ou pa ka di ki pa ka ba w pitit. Wi. Non. Gen youn menm. Ou ka di li pa ka fèt. Koz se pa fòt li. Kòman se pa fòt li an? Paske si li tap fèt, m pa kwè l ta chwazi bay tèt li konsa pou l te fèt. Bon gen bezwen fè pitit paske yo pa gen yon bon mari. Jan wap pale a Naïka, ou bezwen fè yon pitit? Kòman, m pa bezwen fè pitit non. E poukisa w poze kesyon sa? E pa pou anyen non. Naïka, kisa m gen avè w? Ou pa gen anyen avè m sista. Poukisa w toujou ap blese m? M ka poze w kesyon Naïka? Sa l ye pou ou? Sè m? Sè w. Sa vle di nou menm manman, nou menm papa. Wi. Sa l ye pou ou? Bòfrè m. Sa vle di nou pa menm manman, nou pa menm papa. Non. Ou ta sipoze pi sousye de li ke mwen. Woy, gad kòman bòfrè m pran sa. E pa de sista m ap pale non. Mwen ka di sa. On sista m, jan m renmen sista m la, oh sista m. Ou pa bezwen, oh anpi tou, sista m pa ka fè pitit. Non, e sa m ta pral mande w tou. Oh sista monchè. Ok. Ok. Jan m renmen sista. Sista m renmen. Epi sista m deplase, mwen te nan chanm mwen. Talè, ou gentan jwenn sa w t ap chache a? Wi, m ap chache sa aprè, paske m wè w kite la. Ou pa t bezwen l? Non, m te bezwen l, wi, men alò m fè w ti kite sa. Wi, ok, m ale sista. Wi. E pa t ka reponn kesyon m te poze w la? E pa gon kesyon m te poze l non. M te reponn li. Freo, e pa dat m ap chache w la non. Bon, ou konnen, m toujou chita la. M ap panse, m ap reflechi. Kounye a la m fè manje lakay lan, nou kite manje pou ou depi maten ou sòti ou pa janm antre. Sista, ou konn kòman bagay yo ye deja. Depi w wè sa menm bagay Naïka sa k ap pote w ale. Of course, bon ou konnen m renmen l. Kounye a paske w renmen yon moun ou oblije kite moun nan pote w ale konsa? Ou pap konprann mwen non. M wè w damou yon nèg la, pito m pa antre nan sa kòmsi e nan pèsonalite w m ap antre, pito m bay sa vag. Men ou konn sa sa vle di lanmou. Ou mature, ou gen laj pou konprann sa, sa m ap andire la. Mwen menm nèg m renmen an renmen m tou wi. Sarah pitit manzè antre tankou e lakay li wi li antre lap vin pale anpil sesi sela ba Tèt chaje. M pa ka konprann manzè, manzè kòmsi kay la e pou li li lòt bò a wi. Ebyen wè lè w wè l vin lòt bò a konsa fè kòmsi w pa wè l. Kòman pou m fè kòmsi m pa wè l? W ap chita, ou chita, pou l pa di sè m nan sa ke. M pa konn si l ap di sa. Men fè kòmsi w pa wè l. Ebyen antouka m ap eseye mwen, m pa konnen. Antouka, kòman mennaj ou a ye? Ki afè mennaj sa w vin pale m la? Ou konnen mwen m konn mennaj? Mennaj? Li kite w? Li kite m. Kòman li kite m la? Mwen menm mwen k fè nèg sa ap fè ti sousou nan vi m la. E pa menm jan ou menm, jan m wè demwazèl sa fè w pase mizè la, ou ret la nan kò moun sa, ou kole nan kò l, ou kole. Ban m di w yon bagay freo, kòmsi se sèl li k gen kòm fanm, pa vre? Pa gen lòt fanm ou wè pou renmen. Ou bèl, ou jèn, chache yon moun ki renmen w. Cheri, sa Jezi te di lè l te vin sou tè a? Nou pa dwe gen de, twa, kat fanm. M chache yon grenn fanm, m renmen l e m still renmen l, m p ap janm kite l. Èske li menm li renmen w li menm? Ah, sa pa gade m. Depi m renmen l, m pa konnen. M pa konnen. M pa konnen. Kounya paske w, ok, m konprann sa w ap andire. Men, e pa paske w renmen moun nan pou w oblije ap kite sa ap domine w. Pandansetan, mwen menm, demwazèl sa, jan m wè l la, l pa renmen w. Bon, m pa ka di l pa renmen m. E se pa wè m pa wè tou tout sa Nayou ap fè m pase. Se pa sa. Se ke m pa ka viv san li, oke? Men, sista m pwomèt ou, M pwomèt ou ke. Ebyen pwouve m. Kòman? Ou vle m pwouve w sa? Ou vle m pwouve w sa? Wi. Bon, pou m pwouve w pi byen, ou pral wè sa m ap fè. M pral rele nan telefòn, m ap di vin kote m kounya la, w ap wè. M pwomèt ou m ap. M ap pral bay Nayou vag. Nayou k ap rele m. Depi w pale m de Nayou sa, wouch. Ah, ou wè m pa renmen sa non. Ban m pran apèl. Ah. Alo? Alo? Bonswa. Kòman w ye? Konn sa m mande w, rive kote m anba a silvouplè, kote nou konn rankontre a. W ap rekonsilye avè m? Dakò baby, m ap vini. M ap vin oh bon konn mari w renmen w anpil. Dakò cheri. M ap m sou ou kounya, m sou ou kounya. Ok. Kibò w di w ye a? An ebyen ok, m ap vin jwenn ou. Pa gen pwoblèm cheri. Oh waw, waw, next vlog ti moman la. Tèt chaje. Kounya la, sa w fè la? Kounya w ap tounen avèk fi sa ankò? M te kite avè l cheri. A? Anben, ou wè, m p ap ka rete non, franchman w gentan gate san m la. Ban m di w, ou wè manje a, si l frèt, repase l sou dife m nan. Konn depi e Nayou k rele m ba yo. M pwomèt ou cheri. Ou wè si fwa sa, m al kote l, m al kote l, sorry, sorry. M al kote l, li fè m yon bagay ki mal, m tou kite avè l nèt, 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 nèt. M gen pou m wè ou avèk Naïka sa vre. Ou gen pou wè m vre wi paske nou gen pou nou marye. Ebyen ok. M ap vini tande. Sof mwen ki pa pral nan maryaj ou an. M ap vini woy. Sa l ye la? Ou raple w Kendji Boy? Kendji Boy. E pa ti gason nou te nan lise a nou tout la. Sa ki t ap fè chen nan pye sè m nan, sè m nan ap fè l fè makak la. M sot rankontre l la, li mande m pou m fè yon bagay pou li. Kisa l mande w fè pou li la? Li mande m, li di m kòm li wè se zanmi w mwen ye, m konn vin lakay ou a, pou m pran yon kilòt sola pou li. Oh oh! Kendji Boy fou! Menm kilòt wi l di l bezwen tou sa pou l fè l. Kòman w pa konnen? Ou konnen Sara monchè, ou pa ta ka mande w pou pran kilòt sè m nan pou l ba li sa l pa konnen l renmen l. M pa konnen li renmen l. M pa konnen sa l ap fè ak kilòt la men l jis di m si m ka rann li sèvis la pou m fè yon fason pou m pran l. Fò w di m sa pou l fè kilòt sè m nan paske l pa ka bezwen kilòt sè m nan pou sa. Pou m bon antre nan kay la. A m pa renmen fason w non egare w ye. Kòman egare m ye a? Ou pa konnen li renmen Sola. Li mande m kilòt la, sa vle di Kayou ke l pral avè l, li pran Sola vin pou li. Mwen menm m pa nan bagay konsa. Oh, Kayou gon di m wi bagay kote. So m pa renmen sa w di w pa nan bagay konsa. Bon m di w. L ap pi bon pou ou wi cheri. Kòman l ap pi bon mwen an? Koz kounya l ap pran fanm nan, l ap fè fanm nan vin pou li. M ap pran nèg la nèt. Monchè, m sou menm machann. M ap ba w pòt pou antre pitit ou konnen m. M ta swete sa. Ou wè m rele ti gason an la, kounya l pral poze w pitit. Tann pou mwen. Tann bon m tande w ap vin di oh l kite m. Nèg sa ka kite m. Oh, m ap tann pou mwen. Anben tann pou mwen e la l ye. Kilè k ap dosye w pale avè m nan menm mwen si m kapab m ap ede w pran kilòt la. Ok cheri m ap tann ou. Dakò sista. Nayou. Oh. Bonswa tout moun. Bonswa wi. M pa t tèlman bezwen w non. Nayou, ou rele m epi w ap fè sa non? Non, m pa t tèlman bezwen w. Just yon bagay m te bezwen fè ki fè m te rele w. M pa konprann sa w di m nan. Kòman w pa konprann nan? Yon bagay ou te bezwen fè epi w rele m. Premye fwa w te wè yon moun fè yon moun mache pou granmèsi? Nayou, De pye w sou tè. Yon ti kanpe. Kòman si Eskize, e demwazèl. Dakò. Pye w sou tè. Kòman sa? Hay! Yo. Ame pa ou. Ame gaz sou, ame gaz sou. Ki bò m prale w ap di m Nou prale Etazini. Manti la, li banm manti la. Kèt mesye. Mike. Nou pral Etazini. Manti baz, manti. Ou menm janm konn ou blofè, ou ka fè menm jan a medam òganizasyon an. Fè nèg met vès sou yo, fè yo panse nèg serye yo ye. Shit man. Mike, al met gaz sou. Bon, m bay paspò, m bay paspò men, kòman m pral fè? Ou pa bay Jean respè? Ah, ou pa ban m respè vre monchè, m panse. Ou bay manti twòp men, m pa kwè. M ka ba w manti tou. Kidonk m mèt al met gaz sou. Al met gaz sou. Jean, wè si w fè m al met gaz sou, pa nan pil, pa nan pil. Wi, ok. Degaje w. M ap tann. Tann mwen. Kolangyèt mesye. Apa misye pran, misye panse li pral, li pral voye l Etazini. Ok, ok, m pral voye l Etazini. Ma chérie, pye m pa sou tè, se just yon bagay m te bezwen, m te bezwen fè tifi an wè l ap vin di m konsa o mennaj mwen p ap janm la pou mwen, sesi sela ba. On pakèt pawòl, m te just vin lwen. Demwazèl. Wi. Sa Nayou ap rakonte m nan, ou bay tout bon? Oh, wi, se vre. Ou wè e pa manti m t ap ba ou. Nayou, e pa paske m renmen w, paske m vle toujou la pou ou, m ap toujou la pou ou. Ou mèt mache di sa nan tout zòn. Paske m di l ou toujou la pou mwen, li pa kwè m. Dakò cheri, pa gen pwoblèm. Ou wè? Forever. M ap toujou la pou ou. Nan nenpòt ki sikonstans. Pa fè m wont non. E pou sa m fè l wont. Ou konnen m renmen w anpil cheri. M mèt ale? Ou mèt ale. Kilè pou m vin pou pran w? M ap rele w. Dakò. Mèsi. Dakò. Men sa m t ap di w la. M gen sou mwen kòman m gen sou mwen. Kòman sa ye? Kòman sa m ye? Ou p ap kite non men. Mwen kò la pou li. Wi. A monchè men, ou wè men men, m pa janm, fon ti tann mwen. Mwen m pa janm nan. Kòman? Hein? Mwen menm, m pa gen dwa met pye m nan peyi konsa. M pa gen dwa met pye m nan peyi konsa. Paske mwen menm, depi wè m ap regle yon bagay, depi wè jòs yon bagay, mwen menm, m pa nan, pa bezwen anmègde m mwen menm. M pa met pye m nan peyi konsa. Wè! Non, non, depi wè m pale avè w e konsa, e konsa. Mwen m pa nan, m pa met pye m nan peyi konsa menm. Voye moun nan ale monchè, mwen m bezwen ale. Ah, ou gate san m la, monchè. Sa k gen la, sa k gen la, n ale non. Non, ban m di w. Jean! Poze w! Ou pral pou kont ou. Mwen menm, m pa gen dwa met pye m nan peyi sa. Kòman sa? Paske, y ap voye Ayisyen tounen. Hein? Èske mwen menm jwè ka al nan peyi pou y ap imigrasyon ap voye m tounen? Non, monchè, Jean, monchè, si w pa la, sa m pral fè? Non, non, tankou mwen m ap rete, mwen menm m pa pral ankò. Non, monchè, depi w konnen kote w ye la m ye. Non, mwen m pa pral ankò. Men ou menm, ou p ap janm, ou p ap chanje non. Chanje. Mwen vle, mwen vle ale depi w n ale. Si w vle ale, n ale non. A monchè, ou konnen e fò w la pou m la. A wi, m pa prale monchè, m mèt bay vag. Mesye Mike, depi w vle ale, m pral, m ap voye w ale jodi a la. Manti monchè. Se pou depi w pa lòt bò a sa m pral fè. Kòman sa w pral fè? Fè m al mete bèl ti rad mwen sou mwen menn. A monchè menn, ou blaze m monchè menn. A mesye Mike. Ou blaze m. A monchè menn. Poze m lakay mwen menn ou vin toumante m. Abe men sa n ap fè. M pa pral ankò. Ou pa anvi ale. M ap voye w Okap. Non, pase m nan vise. Kòman m ap pase nan vise a menm? A monchè menn, pa, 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 Mesye Mike, balo. Kite mwen fè balo. Antouka, jere paspò pou Okap. Bon mwen menm, mwen pa yon gwo moun nan òganizasyon an, men èske w kwè moun sa yo ki te vin la avan yè la e bon moun yo ye vre? Wi mwen, m pa ka fin di l nèt, men m wè sa, m pa wè yo move moun non. Bon mwen menm m sou jan m bay, yo pa enspire m konfyans menm. Si se te yon blan, omwen m ta kwè nan yo, mwen m pa kwè yo, m pa kwè nan yo ditou ditou. Pa di sa. Tout Ayisyen pa menm. Tout moun pa menm. Tout Ayisyen pa menm se vre, men mwen menm kòmsi sanm pa mache avè yo. Sou wè jan kè m pa bat pou yo, kòmsi, kòmsi yo pa t moun pou mwen. Ah, pa di sa. Ou konn tout moun pa menm. Bagay sa w ap di a, ou pa bezwen mete l nan panse w, ok? Moun yo, depi sou lè yo, ou pa wè, yo pa tankou menm jan a tout moun, ok? Pa te de medam yo bèl. E sa m renmen nan mesye nèt. Yo. Cheri, pa gade sou, pa gade yo sou aparans. Se pa sa k konte. Men si w konnen ki moun yo ye vre. Ou annik kwaze avè yo, ou annik di yo se bon moun. Kòman sa? Ou pa menm abitye a moun yo, ou fèk rankontre avè yo, ou gentan di yo se bon moun. Pa panse konsa. Si m te ka etone avè l. Oh, li gentan gen pati. Baby. Babe. Kote w, oh. Ou nan bagay sa toujou? Ya, m ap pale a yon frè ki te ka pote yon bagay pou mwen la. Kote vès la? Li nan klozèt la. Ou gentan pral sòti? Wi. Mwen anreta. Ok. Kouzen! Kèt. Pou moun pa ka jwenn yon moun nan kay sa pou yo voye pou yo. Baby, m ap soti deyò, m pral resevwa yon bagay nan men faktè a, tande. M ap vini. Baby, fò pa mache avèk sa ankò, ou konnen ou pa wè enfeksyon, ok? Tann mwen. E pa nonm ki sou li? Pa ale travay san m poko vini, devan la pou mwen. Wi, m pati. E pa m pa pete fyèl, m pa montre pyès koulè la e pa. Anben moun nan depi l bon moun w ap wè sa tou. Depi sou parèt li, ou pa wè yo pa tankou moun ki wè yo. Bon, ou menm, kisa k fè w wè sa la menm? Paske mwen m pa wè sa. Depi sou pale yo, pou jan yo parèt la. Epi sitou, si yo te move moun, yo pa t ap fè sakrifis sa pou yo vini jis kote nou ye a wi. Bon, èske w kwè gon Ayisyen ki t ap gen kòb li vin mache distribiye l bay moun? E pa sou parèt yo pou gade cheri a. Non, men ou konnen, m pa vle w pale de sa konsa, oke? M twò panse move bagay pou sa, oke? Bon, e pa kesyon sa. Bon, pitit, kòm ou pa kwè mwen, m tou pale nou deja, m tou m pa fè w konfyans. Ebyen, m p ap kenbe w la plis non, m ale paske Ale, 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 ou konn fò w ale, ou konnen. Sa ti dam nan di? M pa konprann menm non. Li pa gentan wè moun yo son moun ki bagay. Bon frè. On bagay m di, wi, on bagay m di kenbe m la. Ou ka fè yon ti masaj pou mwen silvouplè? Kòman m fè yon masaj pou mwen? Ay, li twò kout wi. Èske w bezwen kote mwen? Fè ti masaj la mwen non bòfrè. Fè masaj pou mwen. Babe!